Gen fanm ki konn bezwen yon gason pou yo kapab fè vi yo. Epi yo rankontre ansanm avèk yon gason, gason an byen enterese, li wè lady a byen anfòm, byen bèl, gen afè toujou, sa w tande a gason an gentan tonbe damou. Epi yon senp ti erè ke fi a fè, gason an gentan pa enterese ankò. Nan ti videyo jodi a mwen pral pataje ansanm avèk ou 5 erè yon fi ou pa sipoze fè lè ke ou fenk rankontre yon gason, lè ke yon gason ap file ou. Spesyalman si gason sa se yon dyaspora, erè sa yo ou pa sipoze fè yo. Si ke ou gen yon ti tan, rete pou kapab enjoy ti videyo a ansanm avèk mwen. Hello friends, sa se Femme Elegante, yon ti ribrik kote nou bay konsèy kijan pou kapab elve tèt ou ansanm avèk distenksyon. Si se pou la premyè fwa wap gade m, mwen rele Philo. Map envite w kounya la pou kapab subscribe sou chanèl mwen an pou pa rate oken videyo nou pataje sou chanèl sa. Chak lè m gon ti tan, m fè efò, m pote yon ti videyo pou ou, m pote ti konsèy yo pou ou. Si ke ou enterese a jan de sijè nou pataje sou chanèl la, ou mèt gade anba ti videyo a la, wap wè yon ti kote ki make subscribe oubyen abòne, ou mèt jis peze li epi ou abòne li, gon ti klòch aktive li, depi m met yon ti videyo deyò wap tou konnen. Epi tou ou menm ki abitye gade m deja, mwen di w yon gran mèsi pou sipò w, mèsi paske w pataje videyo yo avèk zanmi w, mèsi paske w like videyo yo, mèsi paske wap ede nou pwomote chanèl la, mèsi paske w subscribe ou abòne sou chanèl la and welcome back. Premye erè yon fanm ou pa sipoze fè lè ke ou rankontre ansanm avèk yon gason, lè ke yon gason ap file w, spesyalman si gason sa se yon dyaspora ke l ye, evite rakonte gason an tout pwoblèm ou. Pa egzanp, gen fi depi yo rankontre ansanm avèk yon gason, yo poko menm konnen ki manje moun nan renmen, yo pa konnen ki koulè moun nan renmen, yo pa konnen ki stil, ki mòd de fi ke moun nan renmen, yo gentan met de men nan tèt pou yo di Bondye, o m sove paske w voye yon moun sou chemen m, ou voye yon moun pou mwen, sa w tande a, yo gentan di Bondye yo delivre paske Bondye voye yon moun pou yo ki pou vin ede yo rezoud pwoblèm a yo, sa w tande a, yo gentan ap plenyen ba moun nan, o m pa ka peye kay, o m gen pwoblèm machin, machin mwen kraze, pitit mwen pa ka al lekòl, o m pa ka manje, o m gen pwoblèm telefòn, telefòn mwen gen pwoblèm, telefòn mwen pa gen WhatsApp, telefòn mwen m pa ka sou Instagram, telefòn ya yo gen pwoblèm, yo gen pwoblèm, yo bezwen fake cheve, yo bezwen perik, yo bezwen lace frontal, sa w tande a, yo gentan ba moun nan tout pwoblèm a yo. Lè w fè sa, w ap fè gason an santi ou s on lo pwoblèm. Paske gen gason ki deja gen pwoblèm pou tèt pa l. Gen nan yo, menm si moun nan ap viv nan peyi etranje, yo plen pwoblèm pou tèt pa yo. So, sa vle di ou menm, lè w vin al rakonte moun nan tout pwoblèm, moun nan wè s on lo pwoblèm l ap pral ranmase. Pa gen moun k ap vle ranmase yon lo pwoblèm. Menm si nou te gen pwoblèm, ou rankontre ansanm avèk yon gason, fè ti vizaj ou byen bèl, lave ti vizaj ou byen bèl, pase ti rad ou mete sou ou, fè vizaj ou byen fre, fè vizaj ou byen bèl pou w al rankontre ansanm avèk moun nan, pou w al date ansanm avèk moun nan. Sere pwoblèm ou, pa rakonte gason an, pa rakonte gason an pwoblèm ou. Paske lè w kou al rakonte l pwoblèm ou an, se kouri w ap fè l kouri, paske pa gen moun k ap pral vin ranmase yon lo. Dezyèm erè yon fanm ou pa sipoze fè lè ke ou fenk rankontre ansanm avèk yon gason, si gason sa se yon dyaspora, ou pa mande gason. Gen fi yo rankontre ansanm avèk gason an la menm epi yo gentan ap rele moun nan nan telefòn, oh, oh cheri ou ka met yon ti minit pou mwen, ou ka voye yon ti transfè pou mwen, oh, telefòn an m pa bon, ou ka voye yon telefòn pou mwen, oh, m wè yon bèl grèf, yon bèl fo cheve, ou ka voye kòb pou mwen pou m achte l. Evite fè jan de bagay sa yo, pa mande gason. Lè w fenk rankontre ansanm avèk moun nan, evite mande l. Paske gen gason w ap kouri mande yo, menm kote a yo menm y ap tou kouri. Paske gen gason yo pa renmen lè fanm mande yo. Jan ke m te di w nan premyè pati a, kounye a w fenk rankontre moun nan, w gentan mete tout lo pwoblèm ou devan moun nan, epi kounye a la, w ap tann, w ap pral mande l pou l ka vin rezoud pwoblèm ou. Lè ke w fè sa, ou bay moun nan opòtinite pou l kapab fè sa l vle ansanm avèk ou. Li ka derespekte w jan l vle. Li p ap pran w pou anyen. L ap pran w pou yon ti grangou. Ekskize m ekspresyon an. L ap pran w pou yon ti grangou. Paske gason pa renmen fanm k ap mande yo. Depi w nan mande gason an, li p ap respekte w. Alò, ou ka mande gason an, wi. Pa egzanp, lè relasyon an kòmanse grandi, moun nan kòmanse konnen w, nou gen bon jan abitid. Ou konprann, lè sa a, ou p ap menm bezwen pale anpil menm, ou fè yon ti pase men nan tèt. Li p ap menm tann ou gentan fè anpil pale, menm pou w ta gentan, oh chéri, m bezwen tèl bagay. Depi ou fè yon ti pase men nan tèt li, ah babe, ça va chérie, ça va, konbyen w bezwen? Ça va chérie, konbyen w bezwen? Ou konprann sa m vle di w la? Lè sa a, moun nan p ap menm kite w pale anpil. Depi se yon bon gason li ye, gen gason yo pa menm bezwen kite fi a mande yo, yo gentan bay. Men se pa ou menm ki pou kòmsi gentan kouri, w al kouri al mande l. Evite fè sa, sa se yon gwo erè ke li ye paske gason pa renmen fanm ki mandyan. Twazyèm erè, yon fanm ou pa sipoze fè lè ke w rankontre ansanm avèk yon gason, si w pran sa, m panse gen moun ki ka dakò ansanm avèk mwen, konsa tou gen moun ki ka pa dakò ansanm avèk mwen. Se evite mande zanmi konsèy. Gen moun, tout moun bezwen konsèy nan lavi, pa gen moun ki pa bezwen konsèy, men gen yon sitiyasyon ke ou ladan, se ou menm ki pou konnen kisa w vle, se ou menm ki pou fè yon desizyon. Pa egzanp, ou rankontre ansanm avèk yon gason, ou rankontre ansanm avèk yon moun, kounye a ou gentan chèche yon zanmi, w ap mande, oh, kisa w panse de entèl, kisa w panse, èske l bo gason, èske w wè m ka kole, sa w panse? Gen zanmi k ap di w, ah, miche pa kanpe sou anyen non, li, ah, jan m ap gade l la, m pa wè miche kanpe sou anyen. Epi lè y chèche, lè y chèche y sou Facebook oubyen lè y chèche y nan Instagram, li gentan al DM li. Epi w tou pèdi nèg la. Gen zanmi tou k ap di w, oh mwen entèl li, li byen kanpe wi, sa w pran, ou ka kole, ou ka eseye. Gen zanmi k ap fran ansanm avèk ou. Se ou menm ki pou konnen kisa w bezwen. Zanmi an ka di w pran, zanmi an ka di w pa pran, men se ou menm ki pou fè chwa w, se ou menm ki pou konnen kisa w bezwen, se ou menm ki pou konnen èske se 6 feet tall w ap chèche, èske se 6 pack w ap chèche, oubyen kisa w ap chèche nan yon gason, èske se bo gason, oubyen tou se ou menm ki pou konnen èske se konpreyansyon w ap chèche lakay yon gason, èske se kominikasyon, èske se respè, èske se entelèk w ap chèche lakay yon gason, se ou menm ki pou konnen kisa ke w vle, se ou menm ki pou gen yon imaj de gason ke ou ta renmen rankontre a, se ou menm ki pou kapab fè desizyon sa. Pa kite kenn moun ba w konsèy, swa di w pa pran tèl moun oubyen pran tèl moun, se ou menm ki pou deside pou konnen kisa ke w ap fè. Katriyèm erè yon fanm ou pa sipoze fè lè ke w fenk rankontre ansanm avèk yon gason, se evite poze yon seri de kesyon ridikil. Pa egzanp, gen fi yo rankontre ansanm avèk gason an, y ap ankete sou gason an, y ap mande konbyen fanm li te pase deja, konbyen mennaj li te pase, ki pwofesyon fi l t ansanm avè l, ki pwofesyon èks madanm li, ò èks mennaj li, nan ki klas li te rive, kisa l te konn fè kòm aktivite, èske se yon fanm ki wouj, èske se yon fanm ki nwa, èske se yon fanm ki gen gwo bak, kòmsi y ap ankete jis pou yo kapab dekouvri, pou yo kapab wè èske yo menm y ap a la otè, yo bezwen konnen èske moun sa se yon moun ki te trè bèl anpil, kòmsi pou yo wè, pou yo kapab konpare ansanm avèk tèt yo, èske moun sa pi bèl ke yo oubyen moun nan pi lèd ke yo. Ou pa bezwen konnen jan de bagay konsa. Depi moun nan deja di w li renmen w deja, se degaje w ou menm si ke ou renmen moun nan pou kapab fè chemen an ansanm avèk li. Ou pa bezwen ap chèche konnen moun ke li t ansanm avèk li pou kapab konpare tèt ou, pou kapab wè èske kòmsi moun li t ansanm avè l la, èske w pi bèl, èske w pi anfòm. Ou pa bezwen konnen jan de bagay sa yo. Evite poze yon seri de kesyon ridikil lè ke yon gason ap file w. Depi w renmen moun nan, se kole ansanm avèk li, ou pa bezwen ap chèche konnen anyen. Senkyèm erè yon fanm ou sipoze evite lè ke ou fenk rankontre ansanm avèk yon gason, se evite tonbe damou bo gason byen vit. Pa egzanp, gen fi yo rankontre ansanm avèk yon gason, gason an bo gason, li 6 feet tall, sa w tande a li gen six pack nan lestomak li, li byen anfòm, li byen kanpe, jansiv vyolèt, li gen bèl danti, sa w tande nèg bab yo, men longè bab, bab yo byen klere, byen bèl, epi yo tonbe damou byen vit, yo panse se yon bon moun. Bo gason pa vle di bon gason. Lè ke w rankontre ansanm avèk yon bo gason, se pou w pran san w pou w chita, pou w reflechi, pou w konnen èske se yon bon moun ke l ye. Lefè ke l bo pa vle di l bon. Lefè ke l bo pa vle di l bon. Gen gason ou, gen bo gason ou rankontre ansanm avèk yo, yo yo pretansye, yo maledve, yo pa konn kijan pou yo pale ansanm avèk fanm, yo pa konnen kijan, epi yo p ap travay, yo parese, yo vle se fanm ki pou ap take care yo, yo vle se fanm ki pou ap ede yo, yo menm yo p ap fè anyen, yo p ap travay, yo p ap leve ni lou, ni lejè. Epi ou ka rankontre yon gason, yon gason ki lèd, ekskize m pou ekspresyon an, paske pa gen gason ki lèd, pa gen moun ki lèd, se jis I wanna get to my point, se sa k fè m di lèd la. Ou ka rankontre ansanm avèk yon gason ki lèd, epi gason an li travay, l ap travay di, e li gen vizyon, moun sa tout jounen li p ap chita, l ap travay byen di pou l kapab fè kòb, li sweet, li konn kijan pou l pale ansanm avèk fi, kòmsi li konn take care fanm byen. Ou konprann sa m vle di w la, li pran swen fanm byen. So, lè w rankontre ansanm avèk yon bo gason, pa kouri tonbe damou pou panse se yon bon gason. Bo gason, m di sa deja, pa vle di bon gason. Se pran san w pou kapab chèche, pran san w pou reflechi, pou pale ansanm avèk bo gason sa pou konnen èske se yon bon gason ke l ye. Tout fanm renmen bo gason, men se pran san w, paske ou ka pran yon bo gason epi se yon frèt ki pou kale w, ou ka pran yon bo gason, li pa konnen kijan pou l trete w byen, paske ou bezwen yon gason ki pou pran swen w byen, ou bezwen yon gason ki pou trete w byen. Bon, se sa ke m te pote pou ou nan ti videyo jodi a. Se si ke videyo sa l ap gen yon swit, paske tout sa m vle di yo, videyo a ap twò long, m pral fè yon dezyèm. M ap kontinye sou menm lanse a, videyo sa ap gen swit. Bon, se tout sa mwen te pote pou ou nan ti videyo jodi a. Mwen di w yon gran mèsi si w te fin gade tout ti videyo a. Ou deja konnen deja, si w te renmen videyo a, pa bliye ban m love la, abòne si w poko abòne, subscribe si w poko subscribe, se konsa ke w kapab ede nou grandi chanèl la, e bay videyo a yon ti like, like videyo a si w poko like li, epi pataje videyo a ansanm avèk yon zanmi, yon fanmi ou panse ti videyo a kapab ede, pataje nan Facebook, pataje nan WhatsApp, fè sa ke w vle ansanm avèk ti videyo a, epi ou menm ki pa t renmen videyo a, m ap di w toujou rete gade m, paske chak lè m gon ti tan, m ap fè efò pou m pote yon new videyo pou ou. Petèt lòt semèn mwen ka rive sou ou, kisè? Ebyen, bye for now. Mèsi paske w t ap gade m. Bye!